Sak pase nap boule? Kòman nou ye? Samy nan kay la yon lòt fwa ankò, sante matènèl e enfantil. Si se premye fwa w vizite nou, non pa m se Claudy e lòt moun wap jwenn sou chanèl la ki se Wisy. Donk nap mande w tanpri si w poko abòne avèk chanèl sa, tanpri, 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 fè pati fanmi an. Konsidere pou w fè pati fanmi an, ou konn kòman pou w fè sa deja, klike sou ti bouton subscribe lan oubyen s'abonner. Klike sou ti klòch lan chak fwa lè nou lage yon ti videyo pou w kapab se premye moun ki jwenn li. Mèsi anpil paske w pral fè sa e n ap di mèsi tou ansanm avèk tout moun ki toujou la k ap sipòte nou, ki toujou gade videyo yo. Konnen sa deja, san ou menm nou pa t ap ka rive kote ke n rive a la. Tanpri kontinye sipòte nou. Mèsi. Donk jis avan nou pale de videyo ke nou gen pou nou fè jodi an ki ap yon swivi de dènye videyo ke nou te lage an kòman pou retire mak pitit sou kò w, paske nou te jwenn anpil kesyon moun kap di èske se lè yo ansent sèlman yo ka gen pwoblèm mak pitit lan. Donk jis avan nou reponn kesyon sa yo, donk nou vle di w ke nou gen yon bòn nouvèl pou ou. Bòn nouvèl la se ke nou genyen yon giveaway ke nou ap òganize. So, nan giveaway sa, nou gen anpil kado pou nou bay ansanm avèk zanmi nou yo, moun k ap sipòte nou yo. Donk, sa ki enpòtan an, se ke nou pa pral fè yon bagay k ap difisil pou moun resevwa kado yo. Se pral trè fasil, se bagay ke ou pral kapab fè. Donk, aprè sa, aprè videyo sa, n ap fè yon ti videyo tou kout pou nou lage, pou nou pataje ansanm avèk ou prensip yo, kòman pou patisipe nan giveaway sa. Jan m te di an, n ap chwazi 3 moun senpleman. 3, ap gen yon premye pri, ap gen yon dezyèm pri, epi ap gen yon twazyèm pri. Donk mwen vrèman, vrèman, vrèman eksite pou giveaway sa, e m konnen ke nou tout pral patisipe konsa pou n kontinye sipòte nou. Ok? Mèsi, n ap ba w yon ti tan, n ap tounen pou nou pale w de videyo pou jodi. Timoun, yon lòt anons mwen manke bliye fè nou, e m eksite pou m fè nou anons sa, m konnen gen yon pakèt nan nou ki gentan kòmanse ap sipòte m, e donk mwen vle pataje sa ansanm avèk nou pou nou kontinye sipòte m. Donk, lè m fè videyo yo, m toujou jwenn moun ki ap ekri m an prive, ki ap poze m kesyon, ki vitamin pou yo pran, yo vle ansent. Donk, mwen te wè nesesite pou mwen ede nou nan sans sa. Donk, kisa ke m te fè? Mwen fè yon pakèt rechèch pou m wè ki konpayi ki fè vitamin ke m ka fè plis konfyans pou m kapab ede nou nan stil sa. Donk, mwen finalman jwenn yon konpayi, Doktè Lynch, ki pase anpil tan nan, non sèlman li se yon doktè medikal, men ki pase anpil tan nan rechèch ansanm avèk tout team ni, ki gen yon konpayi ki fè sa nou ta kapab rele vitamin, tout kalite vitamin ke ou kapab gen bezwen. E youn nan bagay ke m renmen ansanm avèk konpayi a, se ke sa yo fè yo, yo fè yo bazan de rechèch ke yo fè. Ok? Donk, jan de vitamin sa yo, yo pa la pou yo, kòman m te kapab di sa? Geri okenn maladi oubyen okenn pwoblèm ke te deja egziste. Donk, m tou di nou sa, men se de vitamin ki la, ki ede w an sante, ki bay kò sipò pou ede w an sante, si w gen de karans nan kò a pou ede pou ekilibre, pou debarase w de karans sa yo. Donk, si toutfwa w enterese, gen vitamin prenatal, gen vitamin si w bezwen enèji, gen vitamin si w gen pwoblèm dòmi, gen vitamin, menm vitamin pou ede w sou kesyon bagay jenetik, ok? Donk gen tout sa ke w ap bezwen sou tèm vitamin. N ap kite link lan pou ou, tout sa ke ou bezwen fè se klike sou link lan epi ale chwazi vitamin pa w la. Tanpri, pa bliye sipòte nou a chak fwa lè w achte yon pwodui nan konpayi sa, ou sipòte nou tou. Ou pa sèlman sipòte konpayi a, ou sipòte nou tou. Donk mwen vrèman eksite pou mwen vini ansanm avèk bòn nouvèl sa a pou nou, sitou pou nou ki toujou ap ekri m an prive, kisa m dwe fè, mwen vle ansent, e ki vitamin m ka kòmanse pran, si m ansent, ki vitamin m ka pran, si m ap fè alètman, ki vitamin m kapab pran. Donk, kesyon sa yo, m pa di yo fini non, si w gen kesyon toujou poze m, men sou website sa a, depi w klike sou li, tout kalite vitamin ke ou bezwen, w ap jwenn li. Donk, mèsi pou sipò w. Donk, swetan ke ou jwenn sa ke ou bezwen sou website sa. Ale, al sipòte nou. Ok? Ok, pou videyo jodi an, se videyo nimewo 2 ke nou te pale avanyè, kòman pou retire mak pitit sou kò w. Donk nou te jwenn kèk kesyon, anpil moun te poze kesyon sa a, kote ke yo te mande èske se sèlman lè w ansent ou ka genyen mak pitit lan sou kò w. Donk se tout sa yo nou pral pataje ansanm avèk ou. Si w toutfwa ou enterese avèk ti videyo sa, rete branche, n ap tounen. E pa bliye ba nou ti thumbs up. Ok, pou nou reponn ansanm avèk kesyon ke nou te poze, èske se sèlman lè yon fi gwo vant li kapab genyen sa nou rele mak pitit la? Absoliman non. Gen yon pakèt lòt rezon ki kapab fè, m pa konn pou ki rezon yo rele l an Ayiti mak pitit, men lè w tradui l an anglè, li pa, se pa mak pitit li vle di. Donk, men kanmenm nou rele l mak pitit. M panse se rezon sa tou ki fè anpil moun panse se lè yo ansent yon timoun yo ka genyen l, se petèt akoz de non an. Men non, se pa sèlman lè ou ansent ou kapab genyen mak pitit. Genyen 5 koz ki kapab fè w genyen mak sa yo sou kò w. Donk nou pral pataje 5 koz sa yo ansanm avèk ou. Donk n ap pwofite pou n di w tou, 10 step ke nou te ba ou nan premye videyo a, ou kapab itilize 10 step sa yo si toutfwa ou genyen mak sa a sou kò w, ou bezwen debarase w. Bòn nouvèl la se ke ou pa oblije genyen yo sou kò w, ou kapab debarase w de yo. Swiv ti videyo a, m ap kite link lan pou ou, swiv tout konsèy ke m ba ou yo. Men pou videyo jodi an, nou pral pale tou senpleman de 5 koz ki kapab pèmèt ke ou genyen mak sa yo sou kò w ke nou rele mak pitit lan. Ok, pa bliye ban nou yon ti thumbs up, like videyo a epi pataje. Koz nimewo 1 ki kapab fè ke ou genyen mak sa yo sou kò w ke nou rele an Ayiti mak pitit lan, se si w obèz, moun ki kòmanse ap pran pwa. Kisa k pase lè w kòmanse pran pwa? Se paske vin gen yon pwoblèm nan tisi yo ki devlope kote ke tisi yo vin pa gen ase de kolajèn, donk sa vin pèmèt ke tisi yo kòmanse ap dejenere, e m te di sa nan videyo avan an, se sa k fè mak sa yo, yo kòmanse parèt sou kò w. So, nòmalman, si w se yon moun ki obèz, ki kòmanse ap pran pwa, sa ka rive w kòmanse wè mak sa yo, yo kòmanse vin sou ou, epi depi w kòmanse wè yo, ou mèt konnen se obèz ki kòmanse fè sa, donk ou oblije kòmanse byen manje, pran swen kò w, epi fè spò pou w kapab debarase w de yo. Koz nimewo 2. Koz nimewo 2 lan, se sa nou ta kapab rele depresyon. E anpil moun pa prete atansyon ansanm avèk sa, men depresyon kapab se youn ki fè ou vin gen mak sa yo sou kò w. Ki rezon an? Se paske lè yon moun, jeneralman, lè yon moun fè depresyon, se swa moun sa li lage kò l nèt nan afè manje, ou wè l kòmanse ap vin pran pwa, e sa pral vin pèmèt ke mak yo parèt, oubyen tou li on ti jan manje pa tèlman twò enterese l, li vin piti, sa vin dejenere tisi yo tou, sa vin fè mak yo parèt. So nòmalman, pran gwosè ki se koz nimewo 1, epi depresyon ki se koz nimewo 2. Koz nimewo 3 ki kapab pèmèt ke ou gen mak sa yo sou kò w antanke fi, se yon seri de medikaman ki konn koz sa. Sa yo konn pa depann de ou, se akoz de medikaman sa yo. Pa egzanp, gen de medikaman doktè ka preskri w antidepresan. Donk, si se yon moun ki gen pwoblèm sa, epi doktè preskri w jan de medikaman sa yo, sa k vin pase, jeneralman, se pa tout lè non, jeneralman, medikaman sa yo, yo konn entèfere ansanm avèk òmòn nan kò a, li dejenere òmòn sa yo, e sa vin konn pèmèt ke l kreye swa pwoblèm mantal oubyen li kreye pwoblèm fizik. Donk se sa k konn pèmèt ke pafwa mak sa yo, yo parèt sou kò. Koz nimewo 4 lan, se sa nou rele malnitrisyon. Anpil fwa, nou panse malnitrisyon se moun ki pa manje ditou. Se pa sa l ye ditou. Ou kapab manje 3 fwa pa jou, men kò w pa jwenn ase de nitrisyon ke l bezwen. Donk sa vle di malnitrisyon an se moun ki gen karans an tout sa kò a ta dwe gen bezwen ke l pa jwenn yo. Li pa jwenn ase de vitamin, li pa jwenn ase de pwotin ke kò a bezwen. Donk sa se tout sa yo ki vin mele ansanm, ki vin fè, ki vin kreye yon pwoblèm malnitrisyon. So, sonje lè m te fè premye videyo a, m te pale de byen manje se youn nan bagay ki kapab ede w debarase de mak pitit sou kò w. Donk, ou kapab wè, jan m di w lan, si w mal manje, sa se koz lan. Sa kapab se koz nimewo 4. Ok? Koz nimewo 5, se gwosès. Nòmalman, li inevitab pou w pa pran pwa lè w ansent. Paske tout doktè yo espere ke w pran pwa pandan ke w ansent. Men tou senpleman sa pou toujou veye, piga ou pran pwa plis ke sa ke w ta dwe pran. Donk nan premye videyo a m te pale de sa, pran pwa a li depann de gwosè w avan ke ou vin ansent. E m te bay depann de gwosè w men ki kantite pwa ke w ka pran. Si w bezwen w fè yon ti revizyon sou videyo sa a, ou kapab tounen al gade l, n ap kite link lan pou ou. Oubyen tou, si toutfwa ou konnen deja, donk jis swiv konsèy yo pou sa kapab ede w. Donk, gwosès se youn nan bagay ki kapab koz ke ou genyen pwoblèm sa. Men ou pa oblije, jan m te di an, ou pa oblije viv avè l paske gon pakèt bagay ke ou kapab fè pou redwi yo oubyen menm enpeche yo. Jan m te di an, bòn nouvèl la sè ke ou pa oblije viv ansanm avèk mak pitit sou kò w, ou kapab retire yo. Donk, jis tounen al regade videyo ke m te pataje 10 step pou debarase w de mak pitit. Donk, jodi an, nou pale de 5 koz ki kapab fè w gen mak pitit. Moun ki te poze kesyon yo, èske se sèlman lè w gwo vant? Non, se pa sèlman lè w gwo vant. Mèsi, se tout sa ke nou te gen pou n pataje ansanm avèk ou jodi an. Pa bliye si w renmen ti videyo sa, ban nou yon ti thumbs up, ok? Nou vrèman apresye sa e pataje ansanm avèk lòt moun. Mèsi, n ap wè yon lòt fwa pou yon lòt videyo.